Merci beaucoup. Se la premyè fwa, m kontan pou kreyativite sa. M toujou jwenn sa. Se vre? Wi. Si ou kwè sa p ap deranje w, jisteman, pou n ta pataje kèk ide? Ki ide konsa? Paske m te montre w sa ki nan santiman m pou ou, cheri. M byen pale, m ap tande w, mesye, m prese. Silvouplè, cheri. Aki? Si. W ap ban m pèmisyon jisteman. Sa pa deranje w? Sa depan. Sa depan. Sa depan kisa ou prale a. Non, m vle demontre w ke m renmen w, santiman m gen pou ou a pou n pataje. Premye jou ou wè m mesye ou gentan gen santiman pou mwen, ki santiman sa ye? Pa fè sa, cheri, pa fè sa. Ou ka wè moun nan la premyè fwa epi w gen santiman e tou Santiman m lan twò rapid mesye. Wi. Ebyen pa gen pwoblèm non, ou ka ale lakay mwen a kondisyon pa panse se yon bèy negatif. Non, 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 sa pa ladan. W ap mache pou kò w menm kote Pipo la, Pipo ap met kloti nan vil, nou pa janm wè Pipo menm. Men Pipo la, nou te ansanm a Pipo la, m fin al kay, m al manje kay matant mwen, m fin nan baz la. W ap mete may. Ti gen fanm, ou bèl ti fanm li gen. Ti bagay. Ou pa gen moun fou se nan lari a. E tou pa vin? Moun fou ki pèdi nan peyi. Gade, kòm ou menm se big patnè m ou ye, m pap janm fye nèg sa yo bay pou yon fanm nan, se vle m bay moto ka fè. Bon, m pa konnen se zanmi nou ye, se ti moun ou ye, ou pa ka ale. Ou pa ka Patnè m tou, e patnè m ou ye tou menn. Èske m ka ale? Èske m ka ale? Misye se ti won, se ti won misye ye. Ou pral montre m pa se nan kay la. Salut. Bonswa, se T-Vice. Se Tony. A Pipo, se de boyfriend. Kòman de boyfriend lan? Sentiwon pantalon. M pa konprann. Sentiwon, se sentiwon, se pantalon. Nou de zanmi? De zanmi. Boyfriend, pantalon, sentiwon. Dakò. Jan e fanm nan sa m t ap pale w de li a, e mennaj la sa. Moun serye, timoun legliz. Wi, moun legliz, moun legliz. Li di m pa konn. Men e jou nou te ansanm nan, jou m al dè manje kay matant lan w rankontre l. Wi, wi, wi. Ah, men se bagay, manje sa ap fè m pèdi anpil bagay. Si pou te se mwen, se pou mwen ou te ka renmen wi. Sa ka rive. Oh, Bondye. Mwen wè m tris anpil. Sa Bondye sere pou ou, ou pa janm konnen. Pipo m tris anpil. Pipo pral met vil nan kloti, nou pral separe, kloti pral Pipo pral rete ak E bon, tris, pale pwoblèm ou, pale pwoblèm ou, pale pwoblèm ou. Mwen gen anpil pwoblèm, m tris anpil. Sa k fè w tris la? Non, kòm se madanm Pipo ye, fò Pipo pale w de mwen menm, mwen a misye nou youn pa ka separe lòt. Koulye a Pipo pral separe avèk mwen, Pipo pral met vil nan kloti. Non, nou pap separe, nou pa mouri. M gen pwoblèm la, m gen pwoblèm sa la, wè m tris sa la, m gen pwoblèm sa, e sèl ou menm ki te ka ede m. Ki bagay m ede w ladann nan? Ou ka ede m, ou ka ede m, èske ou prè pou ede m? Wi, m prè. A, m pa kwè w ap ede m. Ou ka ede m? Non, m prè. Non, Pipo se zanmi m, kòm m di a fò l pale w de mwen menm, li pa ka viv san mwen, m pa ka viv san Pipo. Non, ou pa gen kèk manman pa bon menm jan avèk ou, pou ta ban mwen. Lè Pipo ap vin la pou nou ka vin ansanm. Kisa mesye? M te di ou ka ede m. Non, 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 non. Lè Pipo ap vin la pou nou ka vin ansanm. Sa vle di Pipo? Li di si w pa menm. Ou pran m nan se yon manman pa bon m ye. E mesye m pa konnen byen. Non, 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 non. Di sa mwen. Gade.